E jodi an, mwen kontan pou m ansanm avèk nou nan yon lòt videyo ankò. E m espere ke ou menm ki ap gade videyo a, m espere ke ou abòne paske ou tonbe sou chanèl pa w la. Tanpri abòne, ou mèt fè sa gratis paske ou p ap peye yon goud pou sa. E jodi an nou pral wè yon astis ansanm avèk mwen. Kote ke mwen te fè yon lwil lay pou m te kapab pase nan kwi cheve mwen pou l kapab stimile pous yo. Entonces, e mwen pral moutre nou kòman mwen fè lwil lay lan e kòman mwen itilize l, kòman mwen lave cheve m. Rete ansanm avèk mwen. Vamos a la pausa como siempre. Pues sí, sa se konsa m fè lwil lay. Lè m fin blende li. De retour après la pause. Mes amours. De retour après la pause, Team Belly, Team Belly Truco yo. E anfen ke, bon, anvan nou pase nan videyo a, men sa m ap di nou. M ap toujou di nou, pa bliye ke fòk nou konsistan nan tout sa n ap fè. Nou sipoze konsistan nan tout sa n ap fè, paske cheve natirèl, jan m te di l nan dezyèm videyo a deja, e sa mande anpil, fò w renmen l anvan, apre sa, sa mande anpil pasyans. Sa mande anpil, anpil, anpil pasyans. Bon, m espere ke nou tande, ke nou tande, ann al nan ti tèt videyo a. Ann al nan tèt videyo a, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok. Apre, sa se lwil lay la ki ap fri la. Gade kòman l ap fri. Apre sa, pou m mete l nan ti poban pou m kapab stimile pous cheve a. Hey, kòman nou ye? Sa se lwil lay lan, mwen te fè li depi avanyè. Epi m te kite li frèt, lè m fini m mete l nan yon ti boutèy mwen te gen an limant pou l kapab, bon, pou m kapab plis kòmòd avè l, konsa sa vle di m kapab alèz avè l. Anplis, sa se ti boutèy la plen pou m kapab itilize l. Mwen pa itilize l twòp non. Sèlman mwen pran l, mwen mete nan, ban m montre nou. M mete yon ti kras nan men mwen. Kòm m fin mete l, m te gentan mete lwil nan tèt mwen deja. Mwen vrèman make sure ke mwen fè yon masaj ki vrèman, m renmen fè masaj konsa. M toujou bat ke pou m mete yon mayo lè m ap fè sa, yon mayo ke, paske m pa tèlman renmen sant lay la konsa, se paske l ap pouse cheve m ki fè mwen mete l, yon mayo ki p ap tèlman, m pa tèlman, tèlman bagay konsa. Epi m bay masaj, lè m fin bay masaj m ap kite l pou yon 30 minit, epi aprè sa m ap lave l, aprè sa n ap wè m. Ok, kounya la aprè 30 minit lan, mwen fin, mwen pral lave cheve m kounya. Kounya kòman m lave cheve m? Mwen lave cheve m, mwen achte, videyo sa ap vini pronto, videyo sa ap vini bientôt. Mwen achte mariposa, mariposa, bon, m ap di ti pens an kreyòl, ti pens. M achte ti pens, mwen pran 2 ladan yo pou m kapab fè cheve m an 2 seksyon. Epi m ap lave yo seksyon pa seksyon. Epi apre sa, n ap tounen m ap lave bò sa anvan, apre sa m ap lave lòt bò a, n ap tounen talè. Ok, sa se apre mwen fin lave cheve a. Lè m fin lave cheve a, mwen vini la ansanm avè l, avèk li pou nou kapab wè. Ki fè m vini avè l, se paske m kapab montre nou kòman pou nou seche cheve nou. Paske cheve nou, e fòk nou pran san nou, pran tan nou pou nou seche l. Se pa yon twal n ap bagay la. Mwen, m toujou seche l konsa. M toujou make sure ke mwen retire dlo ki anba cheve m nan pou l pa koule. Yeah. Se konsa. Epi lè konsa dlo a pa koule. Apre sa, depan de sa m pral fè, mwen toujou fè li konsa. Epi m ap tann li sèch. Lè m fin retire dlo nan cheve a, mwen toujou pase yon lwil mant nan po tèt mwen. Epi apre sa, mwen kwafi, mwen fè kwafi mwen kòm dabitid. Ebyen ok, a la prochèn pou yon lòt videyo.